Nouvèl yo pase vit. Meyè fason pou konnen tout sa k ap pase nan peyi Dayiti ak rès mond lan, se rete konekte chèn pa w la ki se RL Prod. Nan RL Prod, se pwofesyonèl ki bay enfòmasyon yo. Aktyalite, kòmantè, reyaksyon, analiz, deba, tou sa sou chèn pa w la, RL Prod. RL Prod, c'est la chaîne du moment. E bonswa la fami, m panse tout bagay anfòm pou nou, mwen trè kontan pou m antre lakay nou, pou kapab pataje ti moman sa avèk nou sou telefòn mwen. Gen anpil moun ki ap voye mesaj ban mwen, ki ap mande m èske m pa gen videyo kote bon nèg y ap sapata pantalon chire a wi, j'ai la vidéo. M ap voye videyo sa ba nou pa twò lontan. Men videyo sa li vrèman òrib, menm jan avèk yon seri de videyo m te konn genyen dan le tan, lè genyen bandi ki ap batay ak lòt bandi, gwoup ki ap batay ak lòt gwoup, ebyen se konsa paske yo koupe tèt misye, yo fè yon seri de sakrifis avèk towo a, men antouka se peyi Dayiti. Se pa pou la premyè fwa, men malgre divès apèl ak non vyolans mwen fè sou chèn nan, bon mesye yo toujou ap goumen, youn ap touye lòt. Gen yon bagay m te wè dènyeman, m panse ke sa fè yon mwa e kèlke jou, kote genyen Ti Mepri ki t ap distribiye kach ne o nivo de zòn Jan Deni avèk kèlke zòn avwazinant katye sila. M panse ke petèt se te yon inisyativ dan la pèspektiv pou te kapab pèmèt ke gen yon sese l fe ki retounen nan zòn nan. Epi, gen yon dezyèm enfòmasyon ki te vin jwenn mwen, kòm kwa gen entèvyou menm ki te fèt avèk Ti Mepri sou kesyon sila, kòm kwa genyen pou pale ki ap fèt pou kapab pèmèt ke 2 gwoup yo ki an konfli, ki an rivalite, gwoup Odma ki li menm nan Savyen epi gwoup Ti Mepri a ki nan Jan Deni pou mesye sa yo te ka antann yo. Donk, m panse se t ap yon bagay ki t ap abouti ak yon rezilta pozitif. Men sa k pase la vin konplike sitiyasyon. Alò, mezanmi, jan m di nou, m ap voye videyo a ba nou. Men se fò nou gen kè. Donk se yon moun ki pou gen kè pou kapab gade videyo sa. E gen anpil fan RL Prod tou ki gen videyo a o pwen ke anpil nan yo retransmèt videyo a ban mwen pou mande m èske mwen genyen sa deja. Bagay la kòmanse a pati de mèkredi o nivo de vale a. Mèkredi ki sot pase a, se yon gwo duèl. Donk genyen pantalon chire. Gade non yon bandi mesye. Donk pantalon t ap chire kanmenm paske si se konsa ou bay tèt ou non. Donk nèg yo t ap chire pantalon an kanmenm. Donk misye touye yon pwòch Odma. Yon pwòch Odma se yon toutè. Ok moun sa se yon toutè. Donk sa pase nan zòn Bwa Lavil nan zòn Ti Rivyè. Donk moun sa se li menm ki toujou debake sur les lieux pou al bay enfòmasyon, pou al di men ki kote lòt gwoup gang nan ye, men ki sa y ap mennen, men ki sa y ap fè. Sa vle di ke se antèn. Donk antèn se yon gwo wòl nan batay ant bandi ame. Pa egzanp, nèg la konn pral bay yon misyon, epi l gen yon antèn li sou plas. E antèn nan se pa yon moun deyò, se kapab menm yon moun ki nan zòn nan e ki ap bay enfòmasyon sou zòn nan. Yo rele moun sa yo antèn. Donk, lè nèg yo fin touye pwòch Odma, bon, mesye yo vin antre nan yon lojik fòk yo remèt pantalon chire kou a. Men gen enfòmasyon k ap sikile kòm kwa pantalon chire sa a n ap gade la, misye pa t pote pantalon l pou bèl twèl. Menm lè w tande pantalon l chire, men se yon nèg ki te vrèman bosal. Donk, Pantalon chire a se non, non vanyan misye, men misye li menm li gon jan li te fonksyone. E wè gen enfòmasyon ki t ap sikile kòm kwa se misye ki te tire Anèl nan pye ak yon bal moute. M pa fin kwè nan enfòmasyon sa non paske bagay la te t ap eparpiye men kòm kwa pa t genyen non ki te vini, kòm kwa te genyen yon moun ki te tire Arnel nan pye. Donk, etan done ke se enfòmasyon ki ap sikile sou do pantalon chire, kòm kwa li menm te pase Arnel yon bal monte. Donk, se konsa bagay la ye. Aprè nèg yo fin tande lanmò Toutè Odma, donk mesye baz Savyen yo, ki yo menm nan. Se nan kan Odma, mesye yo fon seremoni. Yon seremoni mistik pou yo di bon, y ap pran. pantalon chire kanmenm kèlkeswa sa l fè a. Men ban m di nou yon bagay, nan domèn batay jounen jodi a antre gang ame, seremoni an li konte anpil. Se sa k fè w wè pa egzanp nan Site Solèy lè Gabriyèl, nèg Gabriyèl yo pral batay, nèg sa yo fè anpil gwo seremoni. E se pa pou san rezon m te toujou ap di nou, gon seri de kafou anba a ki pèmèt ou gen aksè ak katye rezidansyèl Gabriyèl la. M di rezidansyèl paske nèg sa yo, y ap byen viv. Hum, menm lè pèp la ap mouri anba bal, men li menm moun pa wè mesye sa yo souvan. E si w t al nan Site Solèy ou al mande pou Gabriyèl nan zòn pwojè, bon, fò w ta yon gwo tèt pou wè misye. Donk se konsa. Donk nèg yo fè gwo seremoni nan katye sa yo ki bay aksè ak kote Gabriyèl rete a. Donk imedyatman yon nèg, menm lè w pa ta pèse, ou travèse kafou sa yo, ebyen, w ap pran bal, ou tankou yon mangomi pou kwè li la. Jedi swa, paske pa bliye pantalon chire touye moun nan nan mèkredi swa. Alò jedi swa, nèg yo fè seremoni an, epi nèg yo vin pete kout bal, nèg yo di fòk yo fini avèk pantalon chire. Mezanmi men pantalon chire. Hum, pwoblèm. 3 zèdtan, nèg yo fè ap pete kout bal. Nèg yo di kanmenm fòk yo ranpòte laviktwa. E finalman, nèg yo mete men sou pantalon chire. Lè nèg yo tire pantalon chire, nèg yo pran pantalon chire, nèg yo di bon! Jounen jodi a la a, nou met men sou pantalon chire, nou pral fè bèl avè w pantalon chire paske lè 2 gwoup gang ap batay, gon bagay pou konprann, imedyatman gen youn ki tonbe, ebyen lòt gwoup la anvi al pran sòlda ki tonbe a yon mannyè pou kapab tounen an derizyon ekip ki anfas la. E ou menm si w ap batay ou gon sòlda k tonbe sou chan batay la, ebyen fò w degaje w kou mèt Janjak pou kapab met men sou sòlda sa pase imedyatman li tonbe nan men advèsè la, ebyen nèg y ap pran l, y ap fè tou sa w konnen, y ap rache l devan w, y ap voye videyo ba ou. Ebyen nèg yo pran pantalon chire, nèg yo antre nan baz Savyen ak pantalon chire, y al devan bòs la ki se Odma. Lè yo rive devan Odma, bon, se lè sa a yo kòmanse avèk rityèl, paske malefik lan, rityèl malefik lan, m ta kapab di, se koupe tèt, dèfwa kòche moun yo, e anpil fwa tou se koupe tout sa li yo nèt, se kòmsi w t ap kòche yon kabrit epi w vin rive nan yon moman ou koupe vant li, donk nèg yo bezwen wè tout sa k te anndan vant e pantalon chire. Donk m di nou m ap voye videyo a ba nou, n ap gen pou n wè l, men moun ki genyen kè gwo yo, pa gade l souple, paske bagay sa ap ba nou pwoblèm e nou ka fè yon pakèt tan l ap ante lespri nou. Nou gen dwa pran manje pou n manje, nou pa rive manje l. Donk nèg yo fè gwo sakrifis sou pantalon chire. Donk, pantalon chire pèdi lavi l, nèg yo kòche pantalon chire tankou yon chat mawon. Vandredi ki sot pase a, e nèg Bwa Lavil ki se pwòch pantalon chire, nèg yo al fè yon kanaj. Mezanmi gade pwoblèm ki gen nan peyi sa, nèg yo kontinye ap touye moun. Nèg yo sòti, nèg yo mete tèt yo deyò, e tout moun nèg sa yo rankontre nan zòn nan depi se enkoni, depi yo sispèk ou son moun ki ta petèt konn pase nan zòn Odma ye a, ebyen y ap vide w anba bal. Enfòmasyon vin jwenn nou fè kwè nèg yo tèlman touye moun, m gen enpresyon yo touye plis pase, bon, 18 moun. Hum! Hoo gade pwoblèm ki genyen nan yon peyi. Nèg yo touye moun, se yon fason pou pran revanch. Non mesye, fò m di nou yon bagay. Si n bezwen pran revanch, nou konnen kot nèg yo te touye pantalon chire, nou konnen byen kisa yo fè avè l, nou konnen kot batay la te kase, ebyen se la pou nou ale, pou n al revanje pantalon chire nèg yo touye, nèg yo pase an derizyon. Nèg yo blaze nou. Donk se konsa bagay la ye. M panse ke se pa inosan yo k pou mouri. A chak fwa gen gè, se toujou inosan. Donk, nèg yo vide kout bal sou tout moun yo rankontre. E baz Ti Mepri a li menm ki debake, yo touye pi fò moun, anpil moun nan zòn sa a. Bon, nèg Odma yo menm, yo di, Y ap kontinye batay, men fòk nou di ke bagay la li parèt vrèman difisil, bagay la rèd nan nivo vale Latibonit lan pou kwè l ye la a. Aprè, m ta kapab di pantalon chire fin touye yon pwòch Odma, epi nèg Odma yo pote boure, yo fè seremoni pou yo ka pran pantalon chire, nèg yo met men sou pantalon chire, yo antre avèk li nan baz, yo touye pantalon chire, yo rache l, se kòmsi se te yon bèt mawon nèg yo t ap kòche. Se sa la sitiyasyon. Sitiyasyon an retounen menm jan l te a o nivo de Latibonit. Nou panse nèg yo t ap fè lapè, men humm! Se te yon sanblan nan deklarasyon Ti Mepri te fè. Donk, n ap tann tout moun yo, ou menm ki poko touche e ki ap gade e tande emisyon sa alafwa, donk se evidan pou kapab ekri nou sou nimewo nou an e nou menm n ap fè le nesesè pou n kapab voye videyo sa ba ou. Babay tout moun, kenbe fèm pa moli, kòm nou toujou di w li, le meilleur est à venir. Nouvèl yo pase vit, meyè fason pou konnen tout sa k ap pase nan peyi Dayiti ak rès mond lan, se rete konekte chèn pa w la ki se RL Prod. Nan RL Prod, se pwofesyonèl ki bay enfòmasyon yo. Aktyalite, kòmantè, reyaksyon, analiz, deba, tou sa sou chèn pa w la, RL Prod. RL Prod, c'est la chaîne du moment.